Wèl wèl, sa k ap fèt fanatik Poucha 33 yo, donk depi n wè m la, e gwo dosye n vin manyen, gwo dosye n vin manyen, jodi a n vin manyen dosye prezidan Aristide, nou konnen sou non ti pè a, Titid, yo di m yè dimanch lan, gen anpil moun ki debake pa pil e pa makòn, k al lakay Titid. Gade, anvan m pale, anvan m manyen dosye Titid la, linèt ki nan zye m nan e 80 mil dola US. Lè yo pot linèt sa a pou mwen, epi gade m fè yo kite tout moun nan èpòt la, se sèl linèt la avèk aviyatè a ki t anndan an. Lè yo pot linèt sa a pou mwen, m sezi, paske m te di gade, wè pa dwe gen moun ki moute avyon an. Trè enpòtan, 80 mil dola US ki nan zye m la. Epi vès sou mwen, bòs la annik fin fè vès la, l mouri. Sa e klè! Gade, Titid, yo rele w, pèp la di w l bezwen w, trè enpòtan al jwenn pèp la, se ou menm ki pou jere pèp la. Sa yo di a, m pa konn si se vre, se ou k pral di pèp la si se sa. Yo di m se ou k te met chimè, m pa konnen. Ok, te gen rat pa kaka, sourit pa travèse, sa fè pa w Titid, se ou k pral di moun yo kijan w pral jere dosye sa a, ou konprann? Titid, peyi a nan men w, gade pèp ayisyen vle w, gade ou fè 2 manda ke ou pa fini, ou pat fini yo, la ou gen 2024 nan men w prezidan Titid, fè sa w gen pou fè, jere la repiblik, retire peyi a nan sa l ye a, prezidan Titid, peyi a se peyi w li ye w se ayisyen, ou pap trayi, afè pa w Titid, peyi a se peyi w, fè afè w. Bon, prezidan Titid, Kesyon m gen pou ou kòman ou pral antann ou pou pran pouvwa sa avèk Izo? Paske Izo gen pwojè pou l antre nan palè nasyonal avèk tout kò lame l la. Ou menm k ap gade videyo sa a kite kòmantè w pou mwen. Prezidan Titid di mwen kòman ou pral antann ou avèk Izo, èske se Izo w ap mete nan plas ou a ou di mwens Izo ap vin antann li avè w paske yo di m Izo gen pwojè pou palè nasyonal. Se trè enpòtan ou dwe konn sa. Paske yo dim Izo pran pakè Pòtoprens an otaj. Eske prezidan Titid pral antann li avèk Izo? Si prezidan Titid pran tèt peyi a, Izo ap premye minis. Izo ap premye minis. Ok, lamò 100 jou. M pa konnen si se minis jistis n ap bay lamò 100 jou paske se gang ki pran peyi a. Ok, Titid bay nèg yo plas yo. Swa w retire yo nèt ou lave Pòtoprens. Oubyen ou bay chak grenn bandi plas yo, jwe yon wòl. Konprann si Izo pran pakè, Izo, Izo, Izo pran pakè, bon, Ti Lapli m pa konn kote w ap met Ti Lapli prezidan Titid. M pa konn kote w ap mete Krisla e Babekyou menm. Babekyou tou nan lapolis, bon, l ap toujou ret nan milye kote l ye a. Donk, la, gade lavalas repran peyi a ankò. Sa k pa vle bwè pwazon. PHTK pral pran kou, gwo kou. Ou konprann? Pitit Desalin fèk kare pran kou. Moyiz Janchal gentan deklare non Titid, non, gade, prezidan Titid, se pèp la k mande w pou vin pran tèt peyi a. Peyi a se peyi w, se nwa w ye. Donk, prezidan Titid, di yon mo a pèp la, kisa w deside e kijan w pral pran tèt peyi a ansanm avèk Izo. Se yon dosye nou pa ka kite atè menm. Paske fòk ou di pèp la kòman ou pral jere Izo. Paske pakè deja nan men Izo. Izo li menm, li gen pou l fè jijman. Izo byento, Izo pral di kilè l ap kòmanse jijman nan pakè a. Paske, gade, nèg ki te nan pakè a, yo pa t elijib, ou konprann? Yo pa t gen konpetans pou yo te fè jijman. Se Izo k ka fè jijman nan peyi a. Konprann? Paske lè nèg yo kouri, lè Izo pote boure sou pakè a, paske yon ekip visye ki te nan pakè a, se Izo k ka bay jistis. Izo, ke ou pa ou bay jistis nèt mèt la. Peyi w se peyi w li ye Izo, ou se Ayisyen, Ayiti se pou ou, ok. Yo di m lè Izo pote boure sou pakè a, lè Izo te pran pakè a, gen anpil nèg boul grenn yo chire nan babele, nan vole tèt mi. Jiska prezan, gen anpil machin ki ret nan men Izo. Pase Izo mèt la, pwojè l se pran tèt peyi a, epi l kò, ou wè sa l fè la, se yon gwo kout kreyon Izo fè la. Izo, annik pran tèt pakè a l fini ak sa. Epi, an pasan ban m di nou, Ti Lapli te pèdi yon 96 mil dola ameriken, yon ti jèn, yon ti jèn ki t ap fonksyone avè li. Ti Lapli genlè pa jere sòlda l yo byen. Epi, sòlda yo fon yon kout nas sou Ti Lapli. Yo pran 96 mil dola vèt pou Ti Lapli. Epi, sa w tande a, Ti Lapli rele dyab li, ou konnen nèg sa a, nèg sa yo pa manyen frèt. E ti mesye Krisla yo pran sòlda Ti Lapli yo la, yo fè n konnen ti mesye ki te pran lajan Ti Lapli yo nan men Krisla. Bon, m pa konnen kòman y ap aranje yo la pou pran sòl, pou pote sòlda sa yo nan baz Ti Lapli. Bon, Ti Lapli m ap di w sa. M wè foto a, m wè foto a Ti Lapli, sa se manje pa w. Bal yo a di se grenn diri. Bal Ti Lapli gen wa di se grenn diri. Se trè enpòtan, ok. Ti Lapli e yo k chèf, konprann? Bay, gade, bay popilasyon Sid la on chans. Men m ap di tout bandi, depi w konnen se nan Sid w ap met tèt ou, pase nan avyon, pa pase nan machin, paske komisè Muscadin, li menm, gade, li pa gen tounen l ap tounen sou desizyon l, paske on sèl li ye, sèl Muscadin, Marie-Yolène Gilles, m ap mande w pou fon kout pye nan prizon Okay la, paske anpil prizonye k ap mal viv, gen k ap mouri, chalè a twòp pou yo. Marie-Yolène Gilles, si w pral Okay, m pa konn ki kote w ap pase, si se elikoptè w ap prete, men ou pa ka pase Miragwàn, epi ou konnen dizon Muscadin, ou menm a Muscadin se lèt ak sitwon, men Muscadin p ap tounen sou desizyon l, Marie-Yolène Gilles, met granmoun sou ou, pase nan prizon Okay la, paske pa gen bon vi nan prizon Okay la pou prizonye yo. Donk, ban m di nou, on moun ki bezwen linèt la, l mèt ekri m, m ap fè l kado l, lajan, gade, e mwen k goumen, e mwen k travay pou m fè lajan, m ap fè kado linèt la, on linèt 88 000 dola US, pa gen pwoblèm. Ou wè ki mak li ye, ou konprann? E vès la tou, on moun ki bezwen l, depi n pa mande m yo, m ap retounen m fè videyo avè yo ankò. Ok? Poucha 33 k t ap pale, kontinye swiv mwen pou yon pwochen videyo.